Live, yon lòt fwa, nou track. Konbyen vedèt rap t ap bay si yo t ankadre talan? Konbyen sèvo lekòl t ap bay si l te fèt nan yon sèl lang? Depi m piti yo fè m konprann fòk m al lekòl pou m reyisi demen. Se depi m pran liv, kaye m, plim, kreyon mwen ak de men. M fè premye, dezyèm bak, apre m fè 5 an nan fak. Fin fè sa yo mande m ak tout sa i san fich. Avè m yo stil ret chich, sa k rive se sa k triche. Aksepte niche. Big up, big up, Pwezis la, sa k ap fèt? M te gen talan pou m selèb kòm Michael Jackson. Tyson Barber, Nan basket m te ka 02, promo 42 33, sa k ap fèt? Sèlman nan ansèyman m jwenn vedetarya. Ak 25 an m gen diplòm lisans. Schneider 4D, Travay pou yes, se Franco Love. Mwen kon tafya. Tout kondisyon reyini pou rann E sa m ka fè Franco Love? Gang, men pito nan mikwofòn. Apre grave l sou CD pou m vann. Menm jan ak Fener Pierre 1, Tyson Barber 02, nan sport. Joe James 007. Murphy, yon Halle Berry nan Haitian cinema. Kon J-Lo sou tè sa e gon Dr. Poukisa pou m big up wa e Jali F? Eklate san ou pa kapab kenbe. Jenès la ou refize tande vwa l ou meprize, men lè l ap eklate ou pa kapab kenbe. M vle rapidman, CP officiel, m vle rapidman pandan tout nèg sa ap vini an fè yon pwen. Gen anpil moun, m tande sa anpil, e sesi, nan moun k ap di l yo, e gen se de moun, m sezi, men menm moun ki al lekòl, wi, k ap di betiz sa du genre, yo di ke yo twouve sa mal si yon atis ap fè yon live epi l di yo mete Cash App li, bagay konsa, ou di mwens gen se lòt ki di, ah, si pou moun nan pran kòb lan, fòk li gon bagay li pral fè avè l. Ok. Ok, m pral di nou, m pral poze nou yon kesyon. Lè yon doktè li menm l al travay, oubyen yon sekirite al travay, èske kòb sa a li pran l tou, li fè yon bagay avè l? Paske atis lan, jan m renmen di l, e atis m travay avè l repete l, fòk li ka viv de art li. So, si atis lan vini, li fè yon live, li vin fè yon pèfòmans, se travay l ap travay. Se sa yo konn fè. Wi. So, kounye la menm nan, si ou menm ou renmen travay atis la, se nòmal pou ou menm pou ou bay, ou bay sa ou kapab. Paske, e sa ki fè m, e sa ki fè m mal la, anpil nan djòl bòkyè k ap di sa yo ap viv bò isi a. Lè w pase nan subway New York, oubyen w pase, m di gen Montréal, ou pase nan subway New York, pa egzanp, oubyen plizyè lòt kote, w ap wè ke gen de se de mizisyen talantye, si w al nan paj mwen m te mete l. Nèg yo ap jwe mizik nan lari a, epi yo mete gita la, yo fè l ou pase mete kòb. Nèg la ap jwe sax, nèg la ap chante. Pa egzanp, mwen yon bagay ki fèt pandan m t ale nan match New York. E nèg yo gen yon patnè, yon batri elektrik, yon gita, yo nèg sa yo tèlman ap fè bagay. Epi w wè nèg sa yo ba yo plen ak lajan. So, e tout moun konn sa, tout sa w konn fè, si w konn fè l byen fòk yo peye w pou li. Alò, kòmsi la, m pral chita la, ap mache, e vin al anime show, oubyen vin pale anpil nan live la, epi kòmsi m p ap fè kòb. Non, e pa kòb la m p ap rete. Paske moun pa travay pou bravo. Konprann? So, pa gon, bon, menm yo di m, Yeah, bon, men yo di Montréal se metwo ki genyen, e nan stasyon metwo yo yo fè l. So, poukisa yon mizisyen ki fin fè bagay sa li ka chita nan stasyon metwo? M kontre yon patnè, yon lè, peryòd mwen te konn fè Uber. M kontre misye, misye avèk misye, misye jwe gita. Misye di konsa ke li fè plis kòb nan jwe gita nan lari. Wi, l ap toujou fè plis. L ap toujou fè plis kòb, wi. Misye di l fè plis kòb nan jwe gita nan lari te pou l nan yon benn, wi. Men, m si ke nou menm avèk mantalite restren nou, m raple m, ok, e lè m ap pale de, m t ap pale avèk, m t ap pale avèk atis rap, m t ap di yo, you know what, nou ka fè CD yo epi nou vann yo. Nèg yo di non, mwen menm al kanpe nan lari ap vann CD. E tandi ke, gen yon seri de nèg m pa vle site non yo la, yo genyen, e konsa nèg yo fè kòb yo baz. Yo fè CD mixtape yo, Jiska prezan. Epi yo mete l nan kòf machin yo, epi yo kanpe nan corner, epi y ap vann CD men. Jiska prezan gen sa. Yeah, pou nou menm se yon big deal li ye. Anyways, e ban m avanse. Ok, bon, ou ka kite m kontinye? Wi, n ap kontinye. So, kounye a la, e, X nan X, ou pale, nou n ap pale de live la ki te pase yè a. Youn nan pi gwo bagay, pil bagay ki di, gen moun ki pale de, yo di gen moun ki di desepsyon, Gen moun ki di ke Fantom te fin leve rap la, ou tiye l. Gen menm menm yo montre kote kay kraze, yo di men apre live ou a men kòman ou kraze rap kreyòl lan. So, pa rapò avèk sa, e kijan ou wè tèt ou? Ok, banm esplike w. Nòmalman, bon, anvan, m te bliye salye tout moun ki anba live la, so m ap ba nou anpil respè. E m konnen gen anpil moun la ki te, depi 7 è yè, ki te mobilize pou te swiv live la. M vrèman sorry si m te kòmanse a lè sa e si nou pa jwenn satisfaksyon. Paske mwen menm, aprè, paske m panse tout bagay mwen prepare, tout bagay mwen, yo fucked up mwen nan son an, jan show a prezante a l pa bon, ou konprann sa m di w, manke pwofesyonalis nan bagay yo, e tout bagay nèt te fucked up. Paske lè m fini nan show an, dirèkteman, m fini pi bonè, paske non sèlman m t ap pran presyon nan men mèt lokal, lè m tounen lakay mwen epi m ouvri televizyon pou m pran san m pou m gade, yo man, it was really fucked up, man. Ou konprann? Paske mwen menm, m konn sa m ka fè. E s wè sa m di w, sa vle di m konnen m ka bay plis ke sa. So, mwen, m se yon sòlda m ye. M pa janm dekouraje, chak kou yon bagay rive li ban m plis fòs pou m avanse. Ou konprann sa m di w nan tout sa m ap fè. E lè moun yo di m kraze rap kreyòl la, okontrè m pa konprann, m pa konprann filozofi sa. Okontrè, lavi a, li fèt de pwoblèm. Ou konprann sa m di w? Lavi a se yon batay konstan l ye. Ou ka al nan yon batay, ou pèdi, ou rekile pou w mete fòs pou w avanse. Okontrè, jèn oswa whatever, moun k ap viv nan rap kreyòl nan moman, k ap viv de rap kreyòl, tout moun pase etap sa yo nan lavi yo. Ou konprann sa m di w? Ou ka panse w pral fè yon bagay byen epi w pèdi. Sa rive. Se lavi. Ou konprann sa m di w? Lè w di m tiye rap kreyòl la, poutan gen anpil lòt moun ki pran plezi nan sa k t ap fèt la. Yo jis wè pa gen son. Ou konprann sa m di w? Yo jis wè pa gen son. Non, pa bay tèt nou manti. Pwoblèm nan e pa son sèlman l te ye. Pwoblèm nan pa t son sèlman. Yo jis wè pa gen prezans. Te gen plis pwoblèm. Te gen plis pwoblèm. Te gen pwoblèm nan nivo dekò. Te gen pwoblèm nan nivo planifikasyon. Te gen pwoblèm nan nivo timing. Se sa m ap di w. Se pa t son sèlman. Paske sa mwen m ap atann, m ap atann ou fè. E sa m ap atann ou fè, se kòmsi ou pa janm vle pran responsabilite w. Kòmsi ou lage responsabilite a sou enjenyè a, ou ale sou kle kouran, ou pa Non, se sa m di w wi, se sa m di w wi. Tout bagay sa yo ki fèt, so e mwen ki fè yo. Tout responsabilite yo men menm pran yo, m angaje m ansanm avèk yo. Èske w wè sa m di w? Si m konnen enjenyè son sa pa bon, ke m te peye yon lòt. San nou konnen, jwenn lòt la e pa t bagay ki t ap fasil. Mwen konnen, pase moun yo pa bezwen konnen de ki m te gen yon bon enjenyè son ou pa, ki m te pran yon bon moun ki pou anime ou pa. Sa e bagay pa m. Tout moun yo konnen sa k fèt la e Toupiyèks. J'assume toutes mes responsabilités. Ou konprann sa m di w? M asime ke sa k fèt la e mwen menm ki fè l. Pase mwen ki nan. Jiska la dènyè minit, ou te gen posiblite pou te cancel, ou pa janm cancel. E ou sonje lè m pale avè w jodi a, kisa m di w? Mwen di w si gon grenn bagay e, pou sa di sa m di yo, se pa li ki te di pandan ke m di menm bagay. Ok, ma di w aprè jès. Wi, ou konprann bagay ou konprann la m di w, mwen di w sèl grenn sa m p ap padone w, se paske ou pa t dwe pèdi. Paske, m pral di sa, se sa m konprann. Lè moun di Topex this, Topex that. Kote mwen panse ke Topex this, Topex that, paske se Topex ki pran inisyativ la. Men, Topex pa t ka enjenyè son alafwa, li pa t ka fè limyè alafwa, li pa t ka fè kouran alafwa, li pa t ka fè tout bagay alafwa. Pandan 3 zè tan. Sa vle di pandan 3 zè tan. D'où, sa vle di ke Topi X pa t ka miltipliye l avèk d'où, gen de seri de responsabilite ki ta sipoze tonbe sou lòt moun yo. Mwen menm sèl grenn kote mwen bay Topi X e gwo tò, apa de pran responsabilite a. Paske an tan nòmal, si w te gen yon management, se management lan ta sipoze ap jere sa pou ou. Tout bagay sa, yeah. Ou konprann? Paske m te travay nan Fantom nan. Fantom vin repete, epi li vin pèfòm. Ou konprann? Nan ka pa m nan li diferan. Pou nan ka pa w lan diferan. Paske se ou pou prepare e repetisyon, se ou menm ki pou chèche limyè, se ou pou chèche kay, se ou pou bagay. Tandi ke nan lòt ka a li menm, kay la te tou la, kamera te tou plase, tout bagay te tou fèt, atis lan etan ke tèl, li vin fè sa l konn fè etan ke atis. Men ou menm, ou pa vin fè sa w konn fè antan ke atis, paske fò w te nan son, fò w te nan limyè, fò w te nan kamera, fò w te nan bagay. Men kounye an, sa ki deranje m, se lè w pèdi nan pati pa w. Paske pèdi nan pati pa w la, se ou menm li responsab, paske se ou menm ki atis la. E se kounye a, e kòmsi doktè a, ou ka fè yon, ou pa ranje machin, men sa pati pa w li ye. Enben, se sa m ap di w. Paske ou p ap konprann fristrasyon. Ou p ap konprann fristrasyon avèk. strès m te gen nan moman an. Pandan m ap jwe a, tout bagay yo devan m. Je m nan kamera, men m ap gade tout aktivite k ap fèt. Osito w ap jwe ou wè ekran etèn, otomatikman gon efè negatif ki antre. Ou konprann sa m di w? Non sèlman m ap chante, m ap veye tout bagay an menm tan tou. Ou konprann? Lè son an ap mal pase, fò m gade enjenyè a, m pa ka di enjenyè a ranje son an, men pandan m ap bagay, men fò m gade pou m fè l yon sin de yon bagay. Sa vle di, menm pandan m ap rap la, m gen plizyè aktivite m ap fè an menm tan. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di, travay lan li, non se, epi e sa m ap di w, kit mwen te pèdi ou pa, m pa kwè se mwen menm ki premye rapè oswa premye chantè dans le monde ki pèdi sou stage, man. Ou konprann? E poutèt sa m ap di nou, jan de bagay sa yo, tout sa ke w pa k ap di, Toupiyèk this, Toupiyèk that, Toupiyèk kraze lit ou whatever, bay. J'assume tout se, m asime tout responsablite yo, m dakò. Men tou senpleman, pou bi m te fè live lan, an kèlke sòt, pou mwen li reyisi. Ou konprann sa m di w? Kit on moun wè l ou pa, pou mwen, li s on pa m fè an avan. Pase kounye a, moun k ap tann mwen yo gen espwa ke m ap pote yon bagay pou yo. M pa bezwen konnen si yo te konnen m te antre ou pa, m te di bi m nan pou m te fè sa, kit li te byen pase ou pa, e pou sa m te fè l. Èske w konprann sa m di w? E youn nan rezon, m di tout moun ki te la yo, tout moun ki te ki t ap tann mwen depi setè, paske gen yon pakèt bann moun ki te gentan kanpe, ki fè vip, gen moun ki kite travay yo jou sa, ki mobilize, se paske yo te vle ban m love lan. E yo te ban mwen l. Ou konprann sa m di w? M pa pral di, m pa pral di yo, yo, se pa premye fwa de se de bal ap fè yo rele yo di bal cancel. Oswa bal la fèt gen pwoblèm, lapli tonbe, moun yo, moun yo pèdi kòb tikè oswa yo devan, bagay pa fèt. Ou konprann sa m di w? Se pa premye, e pa mwen menm ki fè bagay sa yo premye fwa. Ou konprann? E m ka pran plizyè live, m ap moutre w kote plizyè moun pèdi. Ou konprann? M pa pral di to, m pral moutre kote Fantom te pèdi. M pa vle moun yo panse jan de bagay sa yo. Se pa konpetisyon ki genyen. Se yon zèv, yon bagay m t ap fè pou donasyon pou moun te ka ede m, mete nan kòb m genyen pou m ede moun. Bagay la pi gran ke ni pèdi an, ni son an pa bon an, ni ekleraj la, ni kòmanse ta a, ni pa ka jwenn lokal lan. Se sa m vle nou mete nan tèt nou, that's it. Ok. So, e pou n avanse, e pa rapò avèk tout sa, e kisa ou menm ou konte fè, e kòmsi, èske ou konte, lè m di kisa ou konte fè, men èske ou konte pou fè yon lòt live, èske ou konte, m pa konnen, ki jan ou, èske ou gen yon plan oubyen yon estrateji pou efase imaj sa yo ke moun nan gen, moun nan gen nan tèt yo a de ou a? Ok. Premyèman, next step mwen se ede, hein. Premyè, premyè, dezyèm step mwen se al ede timoun yo jan m te pwomèt lan, gen moun k ap tann mwen, ou konprann sa m di w, pou m, pou mwen voye, pou m delivre jan m te di an, pou m ka al ede timoun anba yo, sa ki nan bezwen, whatever. So, m ap fini avèk pwosesis lan. Ok, demen si Dye ve m gen pou m rele pikan. Ok, jodi a m kwè nèg yo ap jwe. Demen si Dye ve m gen pou m ale nan repetisyon. Demen si Dye ve m gen pou m pale ansanm avèk pikan epi pou m ka delivre pou bagay yo kontinye fèt. Ok, so m panse sa ap fèt live. M pa konn kijan pwosesis lan kowona ye an Ayiti konparativman avèk isi, si y ap kite plizyè moun reyini yon sèl kote, sou plas. Ou konprann sa m di w sa e demen si Dye ve m ap konnen kijan bagay sa ye Ayiti pou m ka delivre sa m bezwen fè a. Ok, next step m te gentan gen kèk videyo ki la ke m gen m pral lage. Epi non, non, depi kowona a toujou la, li poko vle fè wout li. E pou, pou, paske si l pa la, m pral, m pral kontinye fè pwogram live nan Montréal pou m toujou kontinye ap ranmase kòb. E si l toujou la, m gen pou m anonse yon dezyèm live. Ok. So, se, se, e, e, ben, e se, se pou kowona sèlman ou ap, ou ap fè live, men si pa gen kowona, ou pa nan fè live ankò. Non, si, si, ma, si pa gen kowona, paske live sa, vle ou pa, Gandhi, sonje sa m di w lan la, live la ap toujou rete. Menm si, menm si genyen, gen pwogram, tout moun ka al nan pwogram, men menm si m ap fè pwogram kounye a, non sèlman m ap fè pwogram pou tout moun anndan, e m ap met pwogram nan live. Ok. Ou konprann sa m di w? Ale di tout pwogram ki pral fèt kounye a, non sèlman, w a sonje sa m te di w lan, non sèlman moun yo ap vini, y ap antre epi y ap mete l tou live tou. Ale di live la ap tou rete la definitely. Ou konprann? Gon moun ki di, mande Topex pou mwen, èske l ap travay sou yon pwojè, yon nouvo pwojè pou ede fan li yo? Pou fan li yo. Oh, nòmalman mwen gen twazyèm albòm mwen ki gentan prè deja, ok? E m panse nan 2, 3 semèn yo ta sipoze. Pase, w ap wè nan intro an gen 2 mizik mwen jwe, moun poko tande yo. Ou konprann sa m di w? Nan youn nan 2 mizik sa yo, m ap lage, m panse m ap lage videyo youn k ap sòti trè byento, ok, men touswit aprè m fin delivre, tankou ede timoun ki nan bezwen yo, m gen kèk jèn doktè ki bezwen kèk enstriman ke mwen m ap voye pou yo, ou konprann sa m di w? M ap fin jere dosye sa, ok, aprè pou m ka lage. E gen yon moun ki di poukisa chwa, misye rele Zo Favonay, poukisa chwa playlist sa, daprè mwen ou te jwe twòp mizik moun pa konnen. Ok. Premyèman, chwa, gon pakèt bann moun ki di, yo, ki mizik Topi X pral jwe? Ki mizik Topi X pral jwe? Gen anpil mizik ke m pa konnen m jwe, m ap jwe, m still wè dife ap leve anba live la. Ou konprann sa m di w? Al gade, al gade lè live la kòmanse avèk 2 premye mizik m lage yo. Gen youn ki rele Fristre yo, gen youn ki rele Se ou ki lakoz. E sa m t ap di w, m sonje m te pale sa avè w on live. M pa bezwen fè yon mizik ke tout moun konnen pou m lage l pou pa jwenn vibe ladan l. Vrèman, paske se Topi X k ap pèfòme l. Se Topi X ki fè mizik lan. Se pa yon moun ki fèk antre nan mizik. M konn sa moun yo bezwen tande pou l mache nan san yo. Ou konprann sa m di w? Epi, m panse m pa t jwe twòp mizik ke moun yo pa konnen. Gen mizik m jwe ke sou dezyèm albòm mwen yo ye. Kit mizik ou tande moun yo ap di konpa oswa zouk, tout sou albòm mwen. Si ou pa tande albòm nan, sa e pa mwen. Albòm mwen disponib non sèlman sou YouTube, sou iTunes, tout kote. Si w pa tande l, ou pa al tande Topi X, se pa mwen la. M fè travay mwen, si w konprann. E non Topi, si moun yo pa tande albòm nan, sa se ou menm. Sa se ou menm e pa yo menm. Dat albòm sa sòti. Dat albòm sa sòti. Dat albòm sa sòti. Se ou menm li ye. Kiyès ki pa konnen m p ap fè bak ankò. Paske travay ou etanke atis se pwodui albòm nan. Travay ekip k ap travay avè w la oubyen management lan se pou fè albòm nan. Ban m poze yon kesyon anba live la. Konbyen fanatik ki pa konnen m p ap fè bak ankò? Konbyen fanatik ki pa konnen mizik m fè ansanm a Zomo a kiyès ki sa k renmen pou ou? Yo, come on! Yeah, kisa k renmen pou a te mache? Mizik yo la, mizik yo la, men lè m jwe yo sou enstriman moun yo ka tande l, yo jis pa konprann li jwe yon lòt jan. Avèk jan l jwe nan playback la, l jwe diferan. Èske w konprann? Mizik yo la. Tout mizik m jwe yo, mizik pa m ki sou albòm mwen. Ansanm avèk mizik Rockfam yo gen se koral m pran avèk bout. Jan m te di w live lan pa t fini. M gen plis ke 8 a 10 mizik m pa t gentan jwe. Men m te prepare yon live 4 èdtan la. Ok. E genyen yon moun ki di èske mande Topi X si li pa dwe piblik la yon eskiz pou sa l fè a? Kòman? Èske w pa dwe piblik la yon eskiz pou sa w fè a? M pa ka, m pa, m p ap di yon eskiz non. Premye eskiz m te fè a ke m gen lèt mwen, se yon remèsiman l ta sipoze ye ke yon eskiz. Ou konprann sa m di w? Paske remèsiman se kisa? Moun yo prete atansyon yo, moun yo prete m tan yo, jou an yo te konsakre l ansanm avè m. Se, sèt, M te kòmanse an reta vre. Di m ki live nan moman lè ou di a tèl lè l ap fèt, li fèt a tèl lè. Tout moun an reta. Ou konprann sa m di w? Tout Ayisyen toujou rive an reta nan tout sa l ap fèt. Menm se difikilte ke m pran bò lakay mwen ki fè m te rive an reta. E se sa m di w? Okontrè, m ap di yo mèsi pou kouraj yo, pou yo atansyon yo, pou love ke yo te ban mwen jou sa. Ou konprann sa m di w? M di w gen nèg, m still, tout maten an moun ap rele m ap di yo Topi S felisitasyon, m konprann jan bagay yo te pase, so m pa t gentan bay tan, men, Topi X men, moun yo feel sa k ap fèt la. Moun yo wè difikilte a. Moun yo konn pou ki bi, ki pou koz sa k ap fèt la. Y avè m. Ou konprann sa m di w? Menm si w wè gen k ap trip, oh Topi X ou lèd, Topi X ou mal pase, tout se fanatik mwen. They love me, bro. Ou konprann sa m di w? Gon moun ki di, e misye rele Ti Chris Baby, misye di Topi X fè plis hit ak Rockfam, Topi solo a pa vrèman ret nan tèt moun. Èske w pa panse sa te jwe kont ou? E. M pa kwè non. M pa kwè non. Èske w wè, èske w wè mizik m jwe ansanm avèk o, lè m te onore nèg Barikad yo, wè dezyèm mizik lan nan live lan? Lè sa a son an potko tonbe, l tonbe nan mitan. Al tande l, Whatever moun, moute sou whatever. M pa konn al sou Guy Wewe kounya. Tande aprè tranzisyon, dezyèm mizik m jwe aprè a. Tande l, di m si w pa jwenn vibe ladan l. W ap jwenn vibe baz. Konprann? Rayi chen an di dan blan w ap jwenn vibe piti. E l ap sòti a videyo trè byento menm. Alright, ebyen, e Topi, n ap kite w ale, men jis avan w ale, e m pa konnen, kisa w ka rasire e fanatik yo, epi ki pwochen step e Topi X pral genyen? Ok, nòmalman, e sa m ap anonse, m ap di tout moun yo ret branche, so, m gen pou m ba yo lè egzat, dat, kilè m ap kòmanse, kòmanse ede timoun yo, jan m te di an, nan Kafou Aryopò, ou wè sa m di w, pase n ap kòmanse Kafou Aryopò anvan nou pran lòt zòn yo, ok. So, y ap gentan okouran de lè an, dat lan, ou konprann sa m di w, epi l ap, m panse l ap live sou Instagram pa m nan tou, ok. So, apre sa, m gen pou mwen lage yon videyo de Topi X k ap sòti trè byento, e m genyen Aprè videyo a, m ap anonse yon live, yon dezyèm live m gen pou fè lè sa, lè sa m panse, pase team, m panse gen yon lòt team, ok, pase touswit aprè sa k fèt la gen plizyè lòt moun ki rele, moun konsekan ki nan vil lan ke mwen menm pa t janm te konnen, ou konprann sa m di w, ki rele m, m gentan fè, m gentan sòti nan 2 reyinyon jodi an, ok, ke m chita ansanm avèk yo, yo wè tankou gen avni nan sa k ap fèt la, yo wè gen yon talan nan zòn nan. Yo wè gon moun konsekan nan zòn nan, so yo kòmanse vin pale, sponsor, whatever, tout moun poko ka site non paske gen bagay ki poko vrèman konkli, ou konprann? Osito tout bagay set up, so m ap anonse yon dezyèm live. That's it. Ok. Ok. Mèsi avèk X the X ki te la ansanm avèk nou. E n ap.